N ap di bonjou e bonswa nan nenpòt lè ou gen chans pou tande videyo sa a. Se PDG ou, Evanjelis Adiel Aristide, PDG Lwil Lòzèy Medikaman ki geri tout sòt de maladi, fizik e moral, elatriye. Mwen fè ti videyo sa pou nou, pou m di nou trè pridan avèk viris sa ki rele kowona. Kowonaviris, se yon maladi mondyal. Poko gen pèsòn moun ki jwenn gerizon pou kowona nan lemond. Yo ka pran 2 zan a 3 zan avan ke yon vaksen ta soti pou li. Men mwen menm antanke yon jeni, lè m wè lemonn ap boulvèse konsa, paske m te gentan di nou sa, apati de 2021, lemonn ap boulvèse, kote k ap pi byen pwoteje se an Ayiti. Sa nou wè la, se twokèt la, chay la dèyè. Kowonaviris pa yon bagay ki senp. Anpil moun ap pale, yo di se Bondye k voye l, madichon, gen moun ki di yo wè zanj, yo tout nan manti. Kowonaviris, se twazyèm gè mondyal ke l ye. Se pwisans k ap goumen kontre pwisans. Nèg yo wè gen twòp moun sou latè, humm, y ap fon fason pou redi popilasyon an. Nou wè se Lachin, wè Ozetazini se grand pwisans, men Lachin se grand pwisans an plizyè fòm, ni an pèp, popilasyon, e ni teknoloji tou. Sa vle di lemonn jwenn pa yo la. Il ressemble, men k dèyè l la, mwen m kapab di l, il ressemble 99 pousan se kote nou ye la Ozetazini. Il ressemble, ça semble. Plis ke mwen menm, m se yon Ayisyen otantik, nou fè pati an Amerik di Nò. Inèdtan 45 minit Miami, Ayiti. Ka di inèdtan 30 minit lè avyon an vole plis ke 133 mil pye. Ayisyen gaye nan tout lemonn. Mwen menm antanke yon jeni, m al chache tout gerizon k ap vini yo. Si w vle tande sa, ou vle pran l, pran l pou ou. Ou pa vle pran l tou, sa se ou menm. Pou evite kowonaviris la, pa demele avèk salte. Sa se yonn. Sispann bay lamen. Sispann bay akolad. Dakò? Lè w soti nan lari, rad ki gen swè sou ou a, pa rantre avè l nan chanm, mete l nan rad sal pou l lave oubyen kite l nan solèy. Oke? Evite foul moun. Sa se konsèy mwen pou nou. Lave men nou dri. Gen kote k ap di nou lave chak 20 segonn, moun yo nan manti. Bon moun yo pa menm gen dlo pou yo bwè. An Ayiti pa gen tiyo k ouvri. Hein? Gen moun se nan dezè yo rete, se ti galon dlo sous yo pral pran byen lwen. Fèt atansyon. Pou w pa pran kowona, oubyen si l gentan nan san w pou geri tèt ou, n ap itilize kleren blan nan yon vè ki pwòp, oubyen nan yon tas ki pwòp, oubyen nan yon kòps ki pwòp. N ap mete kleren blan avèk sitwon. N ap koupe sitwon an, n ap pran dèyè sitwon an, nou pwije l, oubyen nou fann li fè plizyè ti moso, mete l, mete kleren an, mete yon ti sèl pa twòp ladan l, epi vide 3 degout Florida. Si w santi ou gen grip la deja, gagare l, gagare l, voye l jete. Refè l ankò, bwè l. Fè sa pandan 3 fwa, n ap jwenn solisyon. Se Génie Le Monde ki pale avèk nou. Nou pral di kisa ki bon, ki ta pou soti an Ayiti. Adiel Aristide, n ap geri kansè, sida, sik, tansyon, elatriye nan lemonn. E sa nou fè pou n viv. Nou bay anpil moun lasante. plis ke se yon Ayisyen, nou p ap pale de mwen. N ap tann se lè m ta mouri pou nou di, ou kwè te bon vye nèg sa? Mwen m poko ap mouri. E viris la p ap ka rive sou mwen. Paske mwen m se antiviris mwen ye. Veye kò nou, trè pridan. Telefòn mwen menm, 561 359 79 64 pou rele m dirèk. Mwen pa gen WhatsApp sou li. Nimewo WhatsApp yo, se 347 741 17 15. Oubyen 561 815 28 95. Ayisyen parèy mwen, le pèp nwa afriken ameriken, mwen pa vle nou mouri avèk viris la. Konsèy m ba nou la, resèt m ba nou la, pwofite pran l. M ta dwe chaje chak grenn Ayisyen minimòm 300 dola pou resèt la. Fè videyo sa mache pou n pwoteje tèt nou. Pa neye tèt nou a kleren non, pou nou se kleren ki geri nou. M ba nou yon resèt, pridan epi priye. En vertu de laquelle nul ne peut nous nuire. Sinifikasyon priyè sa, li di Banasa Letias Bissola Agla Adonaï Tetragrammaton. Seigneur grand Dieu admirable, secourez-moi, votre serviteur et servante, que je sois délivré nous de tout danger de l'âme, de la mort et de celle du corps, et des embûches de mes ennemis visibles ou invisibles. Dieu Eli Eloi Ela Agla Adonaï, Sabaoth, que ce saint nom me soit profitable et salutaire à moi, qui suis le serviteur de Dieu, car c'est mon corps qu'il m'aime. Adieu l'Aristide. Armi Sifari, si Restengo, Crépi, Omani. Ibel, Ebel, Abel. Agla, Aglata, Aglatus. Trè pridan. Ou menm, fanm kon gason, pa al nan relasyon seksyèl nan moman sa a. Nou konn sa m vle di? Gen bagay mwen p ap fin di nou nan videyo a, paske gen timoun ki pral tande videyo sa a. Trè pridan, silvouplè ankò, le pèp ayisyen. M priye nou an gras, tande resèt la m ba nou an, kleren. Si w Ozetazini, w ap pran Bakadi. Ok? Sitwon, sèl, Florida blan. Ok? Si w gentan gen grip la oubyen ti rim nan, bwa ap fleri, gen ti grip, gen ti tous, kounye a depi w touse devan moun, kè sote pran l. Yo demake w. Hum? Lontan, lè moun estène de twa fwa, yo di blessing, Bondye beni w. Men kounye a la, hey, pa touse pou mete pla men w. Lè w ap touse, touse nan kout bra w. Ok? Salye moun nan de twa pa. Oubyen kore l, oubyen ba l kout bra w. Ok? Envite. Pa di w se kretyen, ou p ap pran maladi a Jezi avè w. Trè pridan. Nan asanble yo, pastè yo, kreye pwogram sou entènèt la pou moun yo. Ok? Epi nan anviwònman nou, mache de pòt an pòt, di yon lòt moun sa. Sitou pou moun ki andeyò yo, ki an pwovens yo, ki pa gen radyo, ki pa gen telefòn WhatsApp, fè mesaj la pase. Pa kite se leta, nou, ki pou veye sou tèt nou, paske nou konnen an Ayiti, nou gen yon leta fatra. Nou pa menm gen lopital. Hein? Pa gen sant de sante. Trè pridan. Jeni avèk nou, ke m renmen nou anpil. Mesaj a la nasyon, se fiti prezidan nou, Adiel Aristide 2022. Nèg Plezans di Nò, nèg Gonayiv, katye jeneral Lyankou, Latibonit. Se te mesaj PDG a, Genie le Monde, Adiel Aristide. God bless you, Bondye beni nou. Pataje l e pa kenbe l pou kont ou. Mèsi, m ale.